Ala fè kouri ta fè si pa t gen Bouke? Ala fè m ta fè nan koze kreyòl si pa t gen sèlman Kreyolofoli kòm evènman? Ebyen, bonswa tout moun, bonjou depandaman de kote w ye e kote w ap gade emisyon an. Mwen se Muldina Clergé e mwen se youn nan prezantatris emisyon Koze Kreyòl ki gen pou tèm, Idantite n se fyète n. Gade jan m abiye a, daprè ou menm, idantite m pa fyète m? Alòs, mwen kontan retwouve ou jodi a pou yon nouvo nimewo Koze Kreyòl. E m ap envite ou pataje ansanm avèk mwen yon ti pwovèb ki di, Pa goumen ak zeklè pou loray pa kale w. Pa goumen ak zeklè pou loray pa kale w. Jodi a m deside fè emisyon an yon lòt jan. Mwen ba w posibilite pou ale sou paj YouTube nou, sou tout paj emisyon an ap pase an, pou w ka kite kòmantè ou sou ti pwovèb kreyòl sa a ki di, Pa goumen ak zeklè pou loray pa kale w. E se sou menm ribrik sa a m ap rejwenn zanmi m Wendley ansanm avèk Mavens ki pral pase pou mikwo lari a. Mèsi Koze Kreyòl! Jodi an la a, mwen menm ak kanmarad mwen Mavens nan lari an pou prezante nou ribrik Mikwo Lari a pou yon pi bèl e pi bon avanti. Sa w panse Marvens? Efektivman, Odely, jodi an nou nan lari an la pou nou ofri moun yon pi bèl anbyans, kote ke n ap gen pou nou kesyone yo sou tematik nou estime ki enpòtan pou yo konnen, ki santral e ki lye avèk sa nou gen kòm politik, ki lye avèk sa nou gen kòm objektif pou emisyon Koze Kreyòl. Bon, pou n kòmanse, Marvens, yo toujou di ke lang, gen lang ki, yo toujou bezwen fè konprann ke gen lang ki pi bèl ke yon lòt. Tankou lang panyòl lan se lang lanmou, oubyen lang fransè an se lang savwa, lang konesans. Donk, sa w panse de sa? Kisa w ka di kanmarad nou yo k ap gade nou la? Donk, ann di avan tou, Wendy, se yon gwo deba, yon gwo deba paske moun k ap di tèl lang pi bèl pase yon lòt la, se plis yon sòt de diskriminasyon ki genyen. Men anpil chèchè oubyen syantifik ki nan domèn lang, yo rele fenomèn sa a, ou ankò yo rele sa diskou epilengwistik. Bon, lè w di diskou epilengwistik la, sa w vle fè nou konprann? Eksplike nou enpe plis. Diskou epilengwistik, e pou m ka parèt pi brèf, pi klè posib, se di ke se tout diskou kote ke gen yon lokitè k ap mete yon lang pi wo pase yon lòt, sou kesyon ke lòt la pi bèl pase l, sou kesyon ke lòt la gen bagay li ka fè e sa pa ka fè. Egzanp la, si yon moun di panyòl se lang lanmou, donk kisa di pou kreyòl ayisyen? Èske kreyòl li menm pa ka fè menm travay la ke panyòl la? Donk, ansanm de diskou k ap denigre yon lang pa rapò avèk yon lòt, yo rele l diskou epilengwistik. Ok, mèsi. Donk, èske nou pa ta ka pran kèk pasan, kèk moun la k ap pase epi pou n te ka pran enpresyon yo, sa yo konprann de sa tou? Epi gen yon lòt pwoblèm, gen yon lòt bagay ke nou, anpil moun nan sosyete ayisyèn nan, nan sosyete nou, ap konfwonte, tankou pou yo toujou pè nome pati entim yo. Donk, moun nan toujou gen pwoblèm pou l nome, pou l rele pati entim ni, epi l ka, jan li an kreyòl la. Jan li an kreyòl la. Epi an fransè, l ka lib pou l di l jan li an fransè a. Donk, sa k konn koz sa? Kisa n ka fè kont sa? Paske lang ou sipoze se fyète w, se idantite w. Donk, nou sipoze, nou tout ta sipoze fyè de lang nou pou n pale l avèk yon fyète, avèk tèt wot, jan yo konn di an. Toutafè, Wendley. Bon, m panse sa ankò se yon lòt gwo deba. E non, paske m pa t di l nan Marvens, pa panse ke m gen pwoblèm pou m di l. Non, m pa gen pyès pwoblèm pou m di l. M pa menm jan avèk kamarad nou yo k ap gade nou la. Donk, nou pa gen pyès ti pwoblèm sa. Donk, ann ale, Marvens, n ap koute w. Donk, m pa sou fè zen, men se sa ou fè moun yo konprann la. Donk, lè ou di pati entim olye ou di pa la jan l ye a, donk li vle di men ou menm k ap prezante la, ou gen ti diskou sou sa tou. Non, Marvens, ou pa ka fè m sa. Donk, mwen m pa konnen, men sa sanble, men sa sanble. Bon, pou m ka parèt, anfèt, pi brèf sou kesyon an, li lye ankò avèk kesyon diskriminasyon sou lang lan tou. Paske anpil moun panse, donk, lè se an kreyòl yo dekri pati entim yo, donk li parèt vilgè. Donk moun nan plis santi l alèz pou l di vajen olye l di bouboun. Moun nan plis santi l alèz pou l di peni olye l di zozo, jan bagay la ye a. Pa kont, Men èske se yon pwoblèm, èske se jan nou leve oubyen paske mwen menm m te ka leve yon kote ke yo, lè m di sa, lè m di l an kreyòl, donk bon kreyòl lan, sè ke m di yon sotiz pou yo, m di yon bagay vilgè, epi yo ka menm pini w pou sa menm. Donk kisa n ka fè kont sa pou nou aprann fyè de lang nou? Bon, m panse sa ki enpòtan an, menm jan e nan tout lang gen nivo langaj. Ok, gen nivo langaj, e w ap wè gen langaj ki familye, gen langaj ki soutni, ok. Nan franse a gen de mo, gen tèl kote m ye mwen dwe itilize, pa kont si m ap pale avèk yon zanmi m, m kapab itilize l tou. Nan kreyòl genyen l tou. Donk la, nou pa dwe pè si ke nou an fanmi n ap pale pou n di bagay la jan l ye a. Epi fò nou konprann tou, ansanm de bagay ki gen kòm referan pou yon mo, m pa gen dwa pè pou m di l. Egzakteman, Avan tou, avan tou se fè moun nan konprann ke li pa gen yon lòt mo l ka pi byen itilize pou l eseye di bagay la jan l ye nan lang pa l la. Donk, lefètke l di l an franse a, pa retire nan mo a kisa l gen kòm chaj semantik. Bon, m panse n ap gen yon entèvenan ki pral pale sou sa, k ap di plis detay, ok, nan rès emisyon an, paske m kwè se sa ki tematik la, se lengwistik avèk seksyalite, se di kisa ki konstwi ou ankò ki alabaz konplèks ki gen lakay moun yo, pou yo dekri pati entim yo an kreyòl ayisyen. E tèlman vrè Marvens, paske lè moun nan, tèlman nou pè nome pati entim nou nan lang nou, nou santi l vilgè, nou menm tèlman ba yo yon pakèt entèpelasyon. Donk, pou pati entim koko, donk nou toujou jwenn ke yo rele l anpil fason jis pou atenye mo an, pou n di ke l pa vilgè ou pa. Wè, bon, sa enpòtan tou. E m panse nan menm lojik sa, pandan ke moun yo ap eseye kache pou yo pa di mo a jan l ye a, y ap kreye de mo tou. Konprann? W ap wè moun yo di baton Moyiz. Ok? Moun yo di lanbi a pou yo ka dekri sa w genyen an. Moun yo di chat la. Ok? Yo di pijon an. Men, se paske yo panse si yo di pijon an, olye ti koukoun nan li menm. Donk, vwala, nou gen yon moun k ap pase la. Nou gen yon moun k ap pase la. M panse l ap enpòtan pou n ta eseye mande li ki enpresyon l genyen. Ka fè yon ti avanse, silvouplè. E pou l ta ba nou ki enpresyon li genyen sou, m pa konnen si n ap poze kesyon sou, avan tou, Bon, si w ta fè yon ti avanse pou telespektatè k ap gade nou yo. Ok, la, Wendley, bon, m ap kite w poze kesyon ki lye avèk kòman moun nan li menm li eseye pi alèz pou li, nan ki lang ou pi alèz pou dekri pati entim ou. Donk, pou w ap di moun yo, èske se an kreyòl ou di pati entim ou oubyen an fransè? Non, an kreyòl. An kreyòl ayisyen. Wi. Donk, ou pa gen pwoblèm pou di grenn ou ap fè w mal, olye di peni ap fè w mal. Non, m pa gen pwoblèm sa a. Ou pa gen pwoblèm sa a? Non, dayè m met pitit mwen lekòl, lè m y ap pale franse, kreyòl m reponn yo. Ok. Èske ou panse gen yon lang ki pi bèl pase yon lòt lang? Non. E lang kreyòl la se yon bèl lang li ye e ki egziste sou latè depi nou fèt e nou leve n ap pale kreyòl e nou gen nou pale franse men pa vrèman, pa two, nou jwenn kèlke Ayisyen ki pale franse men nou menm lang nou, lang ofisyèl nou se kreyòl. Sa vle di se kreyòl nou pale e gen lòt peyi ki pale kreyòl ankò e yo renmen lang yo, pa gen yon nasyon ki pa renmen lang li. Sa vle di Ayisyen ka toujou, Ayisyen toujou eseye pale, ap eseye pale lòt lang pou lè yo deplase, paske via avèk jan peyi a ap evolye, jan mond la ap evolye a, dèfwa gen kote pou w travay, fò w konn kèk lòt lang pou w kapab esprime w. Sa vle di, men se kreyòl la ki gen plis enpòtans pou mwen. Ok, nou konprann. La, Rodley, ou konprann sa l di an. Donk la, m ta renmen poze l dezyèm kesyon an ki lye avèk nan ki pati, nan ki lang li santi l pi alèz, m pa konnen. Poze kesyon, paske m kite w poze sa li menm. Wi, wi. Nan ki lang ou pi alèz pou nome pati entim ou? Kreyòl. Kreyòl. Ya. Donk si w ap nome bagay, m pa konnen, m pa ka di l non, men se an kreyòl. Kreyòl. Ok. Men poukisa se kreyòl? Paske se lang mwen. Ok. Mwen renmen lang lan. Ok. Ya. Donk ou santi w alèz pou di cheri a, donk men afè m, m pa konnen, alèz. Li bezwen manyen li, ou nome l jan l ye a, san pwoblèm. Kreyòl, wi. Wi. Ok, dakò, mèsi anpil. Ok, vwala, gon moun k ap pase. E, bonswa. Bonswa. E mwen se Jeanty Marvens, mwen gen avè mwen Wendley. Donk nou la a e nan kad yon emisyon, ankò ribrik ki rele Koze Kreyòl, ki se yon inisyativ yon festival ki rele Kreyolofoli, ki gen yon emisyon ki rele Koze Kreyòl. Dakò? Donk nou ta renmen poze w kèk kesyon ki lye avèk de tematik ou ankò de bagay ki nan lang lan, anpil moun konn pè pou yo pale. Ok? Toudabò, nou ta renmen konnen, èske ou panse gen yon lang ki pi bèl pase yon lòt lang? Non, pa gen lang ki pi bèl pase lòt lang. Pa gen lang ki pi bèl. Natirèlman, an fonksyon de moun k ap pale a, jan li pwononse lang lan, jan li chematize mo l ap di yo, men pa gen lang ki pi bèl pase lòt lang, paske se yon itilizasyon pou pèmèt moun konprann sa w ap di a, pou veyikile panse w. Ok, dakò? Sa pral depann de moun k ap pale a, petèt li ka gen fason l pale, jan l itilize ton l pale a, men pa gen lang ki bèl pase lòt lang. Ok. Donk pou ou menm tout lang bèl? Tout lang bèl. Ok, tout lang bèl. Paske se yon zouti de kominikasyon pou transmèt panse w, idewoloji w, kilti w, etsetera. Tout sa w ap fè nan yon sosyete. Bon bagay. Bon, tout lang bèl daprè mesye nou gen anfas nou an la. Donk, nou gen yon lòt kesyon ankò pou ou. Nan ki lang ou santi w pi alèz pou nome pati entim ou? Enben, nan lang mwen pi alèz pou nome pati entim mwen, se nan lang matènèl mwen. Ok. Paske se lang matènèl mwen, depi m te leve m jwenn k ap itilize. Se nan lang nan m te premye konnen pati entim nan. Se nan lang nan m santi m pi alèz pou m di l. Non, sof ke gon bagay ki an Ayiti, le pli souvan, lefè ke nou te kolonize, moun yo, kòmsi m ta di w, lefè ke yo di pati entim nan nan yon lang etranjè, yo santi yo plis alèz. Men se nan lang matènèl mwen an m santi plis alèz pou m di pati entim mwen. Ok. Donk ou pa gen kras pwoblèm si w ap pale a yon timoun ou pou li di timoun nan pati entim nan jan l ye a? Non, pa gen pwoblèm pou sa. An kreyòl ayisyen. Sa fè n gen pwoblèm pou sa, se paske nou vin gen itilizasyon lòt lang, apati de lòt lang nan, sa vin kreye yon konplèks lakay nou. Men se nan lang pa nou an pou n te di, se lòt lang nan vin kreye konplèks la, si n pa t konn lòt lang nan. Tout moun, kèlkeswa nivo moun nan nan sosyete a, se lang matènèl li a t ap itilize pou l di pati entim li. Ok, ok. E menm nan aprantisaj medsin, se nan lang matènèl la yo di pati entim nan pou yo di l jan l ye a. Ok. Si n pa t konn lang etranjè, kèlkeswa nivo entèlektyèl yon moun, se nan lang pati entim li ann Ayiti t ap di pati entim li. Men lefètke yo konn franse, yo konn angle, ò, yo akize Ayisyen di l gen de lang, lang franse a, lang fransèz la, menm moun k al lekòl pa pale franse a vre. Tèlman, se sèlman nèg la fè 14 an, 18 an lekòl, li pa konn pale franse vre, sof ke si l pati l al Kanada, l ale Etazini, l ale an Frans, li ka pale franse a byen, paske se pa lang matènèl nou. Poutan, l al lekòl, li pa ka pale, men lang kreyòl la, moun, li gentan pa ka ekri l, men li pale, tout moun konprann lang kreyòl la. Ou konn sa m di w? Paske se lang matènèl nou ye. Monchè, ou fè anpil bèl elaborasyon pou nou la sou tematik la. Donk, n ap di w mèsi anpil. E nou panse yon lòt fwa ankò, nou ka jwenn ou pou di n plis koze toujou. Pa gen pwoblèm, se mwen menm ki pou remèsye nou. Se te yon plezi pou m te rankontre nou. Ok, mèsi anpil. Kenbe fèm paske se yon bèl inisyativ lefètke nou vle fè pwomosyon pou kreyòl la, paske nou se kreyòl, anpil fwa moun yo minimize kreyòl la, e se bagay ki fini yon sosyete lè w minimize antite w, lè w minimize kilti w, ou vin sanse se ou k ap detwi pwòp tèt ou, e lè w ap detwi pwòp tèt ou a, sa vle di se tout nasyon an ap detwi, e finalman li pral rive sou moun ki pi wo nan sosyete a paske bagay la pral atake l tou. Ah, gwo koze, gwo koze. Se yon plezi pou m te rankontre nou, kenbe fèm, pa dekouraje, kontinye travay la. Dakò, mèsi anpil. Ok, dakò. Bon, nou jwenn yon bèl entèvansyon la ki rive abòde tout sa ki genyen an tèm de, bon, entèwogasyon sou tematik la. Aprè, li abòde kesyon konpleksite ki gen lakay moun yo pou yo nome pati entim yo e l fè konprann ke se paske gen lòt lang k ap pase. Wi, bon, sa enpòtan, sa enpòtan pou nou ta jwenn lòt moun la ki ta ka ban nou enpresyon yo sou tematik lan. Bonsoir madame, èske nou se Kreyolofoli, donk Koze Kreyòl se yon emisyon ke nou fè pou nou pwomouvwa lang kreyòl la, kilti kreyòl. Donk byen rapidman nou gen kèk kesyon ke nou ta renmen poze w epi wè enpresyon w. Nou poze anpil gason kesyon, nou te vle yon fanm reprezante. Dakò. Se de kesyon rapidman cheri, dakò? Deja mèsi pou tan w tou. Nou bezwen konnen, èske pou ou menm ou panse ke gen yon lang ki pi bèl pase yon lòt lang? Si gen yon lang ki pi bèl pase lòt lang, pase yon lòt lang. A di si m pran kreyòl avèk fransè, èske fransè pi bèl pase kreyòl oubyen kreyòl pi bèl pase fransè? Fransè a. Pou mwen fransè a pi bèl ke kreyòl la, wi. Fransè a pi bèl pase kreyòl la. Wi. Ok, poukisa l pi bèl pase l? Paske ou pale l yon lòt fason, ou pa pale menm jan an. Ok, ou pa pale menm jan. Wi. Ok, donk M ap mande w tou, èske ou pi alèz pou w di pati entim ou e an kreyòl oubyen an fransè? Kreyòl. An kreyòl? Wi. Ok. Donk se an kreyòl ou pi alèz pou di pati entim ou? Wi, gade di li ale. Enhen. Donk poukisa ou pi alèz pou di l an kreyòl? Paske kreyòl la m pale. Paske li ou pale? Wi. Ok, mèsi anpil pou enpresyon madam. Dakò. Dakò. N ap di mèsi a Koze Kreyòl e n ap di mèsi a kanmarad nou ki t ap gade nou nan ribrik Mikwo Lari a pou yon pi bèl avanti, pou yon pi bèl eksperyans. E nou di mèsi ak chak grenn moun ki te patisipe avè nou. N ap retounen avè nou pou yon pi bèl ribrik, pou yon pi bèl avanti. E mèsi, a la pwochèn! E touswit, n ap rejwenn Jimmy Ducasse ansanm avèk youn nan entèvenan nou nan emisyon Koze Kreyòl la pou yo debat yon pi gwo sijè semèn sa a. M ap kite w nan sispens lan, paske m konnen menm jan ansanm avèk mwen, ou pare pou Koze Kreyòl semèn sa a. Mèsi Mildina, e nou rive nan moman kote ke nou pral resevwa envite a nan emisyon Koze Kreyòl pou jodi a, piske nou konnen depi nou fin gade Mikwo Lari a avèk Marvens e Wendly, se plas a envite a. Jodi a envite nou an se Jean Nichy Gabriel, li se lengwis e pwofesè de lettres, nou pral konnen plis de li. E Nichy, se yon plezi pou m resevwa w apremidi a ou ankò maten an sou plato Koze Kreyòl. Se yon plezi pou mwen tou. Jan kamarad la sot di la, non pa m se Gabriella Nichy Jean. Se yon onè, yon plezi pou mwen jodi a pou m la nan kokennchenn emisyon sa a, pou m bay patisyon pa m. Jodi a avèk ou kòm lengwis, nou pral pale de konpleksite ki gen lakay Ayisyen pou yo nome pati entim yo an kreyòl. E men avan nou rantre nan tematik la, m t ap renmen pou oditè yo, telespektatè yo, ou ankò moun ki ap gade nou sou rezo sosyo yo pou yo kapab konnen plis sou pakou lengwis ou ankò sou pakou envite nou an pou jodi a. Bon, mwen menm mwen se lengwis, mwen etidye fakilte lengwistik aplike, mwen nan faz lisans mwen nòmalman, mwen se pwofesè lèt tou, mwen ansenye fransè, m konn anseye kreyòl tou, e nan kèk lekòl nan nivo segondè. Sa m pral di sou mwen ankò, mwen pa yon militan lang kreyòl an reyalite, men m se youn nan moun m panse k ap goumen pou mete wòch pa m nan, mete ti pyè pa m nan, pou nou rive gen yon lang kreyòl ki stab, yon lang kreyòl ki fini, yon pwodui fini pou lang kreyòl la, epi pou nou avanse menm jan avèk tout lang ki fè non yo, ki rive kote yo ye jounen jodi a. M panse w ap fè yon travay ki enteresan. Mèsi. Ok, konpleksite lakay Ayisyen pou yo nome pati entim yo an kreyòl, se tematik la pou jodi a. Men, konpleksite sa a, nou remake li pa sèlman nan kesyon nome pati entim yo. Nan, lè moun ap pale de kò yo, pa gen konpleksite sa a sèlman nan nivo sa a. Gon konpleksite de manyè jeneral lakay Ayisyen pou yo pale kreyòl, kreyòl nan kad jeneral, kèlkeswa sa moun nan ap di, on fraz moun nan ap fè an kreyòl, konsyamman oubyen enkonsyamman, toujou genyen yon mo franse ki rantre ladan l. An nou gade kote sa a soti. Ok. E pale de konpleksite yo, nòmalman, m panse nou ka konn sa, gen de lang k ap fwote youn a lòt ann Ayiti. Nou gen kreyòl epi franse, ki vin fè nou gen, nou ka di nou nan yon sitiyasyon diglosik. Ok, diglosik paske nou gen lang franse a, jan n konnen l lan, malgre yo fè n konnen nou gen kreyòl ki se lang ofisyèl vre, men nou ka wè nan seri de kad kote nou antre, nan kèk biwo n antre, yo pa ban nou posiblite, yo pa wè nou menm jan lè n pale kreyòl avèk lè n pale franse. Donk vin fè kisa? Vin fè nou gen lang franse a ki pran pye sou lang kreyòl ki ta sanse lang pa nou an. Donk se sa k fè nou pale de diglosi. Men nou ka pale tou de bilengwis kote nou gen de lang, jan m sot di an, k ap fwote youn ak lòt. Donk, nan majorite peyi ki genyen de lang k ap fwote yo, nou toujou genyen, pa erè konsa, on mo nan lòt lang nan ki antre nan lang moun nan t ap pale a. Pa egzanp, nou ka ap pale kreyòl epi enkonsyamman, jan m di an, on mo franse antre ladan l. M pa panse se yon konpleksite li ye, se nòmal, ok? Se nòmal pou n gen on mo franse ki antre nan kreyòl la lè n ap pale kreyòl, paske de lang yo ap fwote, nou fwote a lang yo chak jou. Kote w pase, pa egzanp, w ale lekòl, ou tande franse a, ou tande kreyòl la tou. Donk se nòmal si w ap pale a on moun ki pa pale franse, pa egzanp, pou on mo antre, on mo franse antre nan lang kreyòl w ap pale a. Men kounye a la, èske n ka pale de konpleksite an reyalite? Se pa, mwen menm pèsonèlman, m pa p rele l on konpleksite, men m plis wè l tankou yon politik lengwistik ki pa fèt. Politik lengwistik lan pa fèt pou di nou gen lang kreyòl la ki fini, oubyen nou gen lang kreyòl la ki dwe pale tèl kote tèl jan, nou gen lang franse a ki dwe pale tèl kote tèl jan. Men, pa egzanp, avèk franse a, nou gen franse ki pale prèske nan tout gwo enstitisyon yo. Ou gen grann ou, pa egzanp, oubyen gran grann ou ki pa pale franse, yo pa ba l posiblite li menm pou l eksprime l avèk lang kreyòl li pale a nòmalman lè l rive nan yon seri biwo. Kiyès ki dwe bay leton, pa egzanp, pou politik lengwistik sa a? Kiyès ki ki sa? Ki dwe bay leton pou politik sa a, politik lengwistik la? Nòmalman, m panse se akademisyen kreyòl yo ki ta sipoze fè yon travay pou pèmèt sa. Lengwis yo travay sou sa tou. Men nòmalman, si gon moun, si gon otorite ki plase pou l fè yon travay, menm si ou menm ou gon ide sou sa, ou pa ka rantre sou travay moun nan konsa. Donk se akademisyen kreyòl yo nòmalman ki ta sipoze di men kòman, men ki travay nou fè, men sa n ta vle fè, men ki bò n ta vle lang nan rive. Donk ou menm kòm lengwis, sa mwen rele konpleksite a, ou rele l pito yon politik, yon politik lengwistik ki pa fèt. Ki pa fèt, jisteman. Ok, ki pa fèt. Men, an se ki a trè avèk fason ke nou menm nou nome pati entim nou yo, èske se toujou politik lengwistik la oubyen se konpleksite a ki genyen nan nivo sa? Pou sa ki gen rapò avèk nome pati entim nan yon lang, bon, mwen menm sa se pwennvi pa m, m pa rete kwè se yon konpleksite ki kay Ayisyen sèlman l ye. Paske nou gen sa yo rele atou. E pa atou, eskize m, nou gen sa yo rele tabou, ok? Nou gen sa yo rele tabou yo, epi nou gen rejis lang. M pale de tabou poukisa? Se paske nan kèlkeswa lang li ye a, m panse anglè oubyen franse, espanyòl, jiska kreyòl, pou moun, gon seri sijè moun an jeneral pa renmen pale devan moun. Ok, gon seri sijè tout moun pa pale tout kote. Gon seri sijè moun pè pale de yo. Menm si pa egzanp yo ta rive yon kote, yo tande y ap pale de sijè a, yo chwazi pa kòmante sou li. Donk, yon seri bagay nou ka rele tabou, pa egzanp. E ou menm, lè w te pi piti, ou pa t ap kanpe devan paran w pou w ap pale de, pou w ap di yon seri bagay ki gen rapò avèk peni, avèk bwa w, pa egzanp. Ou menm ki te piti, ou pa t ap janm ap fè yon seri kòmantè sou bouboun yon fi. Oubyen ou pa t ap janm antre pale de, antre tout pati entim ki nan fi an, pale de yo devan tout moun. Donk, se yon seri sijè ki tabou nan kèlkeswa peyi a, nan kèlkeswa lang li ye a. Moun yo pa pale de yo tout kote, ni souvan. M te pale tou de rejis lang, nan ki sans nou konnen gen diferan tip rejis lang. Lè w ap pale avèk patwon w, ou gen yon seri de mo ou itilize pou pale a patwon w. Gen mo ou p ap janm itilize devan patwon w. Lè w ap pale a yon ti nyès ou, yon ti neve w, gen mo ou p ap janm itilize devan l. Si m ap pale a zanmi m tou. Lè w ap pale a zanmi w, gen yon seri de mo ou itilize ak zanmi an, ou p ap itilize devan ni manman w, ni patwon w, ni ti nyès ou a. Donk, tout sa yo vin fè, lè pou pale de pati entim nan kèlkeswa lang nan, moun yo konn gen yon seri, sa n ka rele retisans pou yo di bagay la jan yo dwe di l la. Sa m pral di ankò, nou genyen, pa egzanp, e m pa konn si w te gen kesyon sou sa, men m ap eseye antre ladan l. Nou genyen, pa egzanp, pati entim nan, pati deyò, lè n ap gade pati deyò yo, pati sa yo rele pati ekstèn yo, ok, ki gen yon sèl non. Pa egzanp, si n ap pale de peni, peni fransè oubyen kreyòl, n ap konnen se pati ekstèn nan li ye. Pa gen moun ki pral rantre pou l di w e kanpe devan tout moun pou l ap pale de tèt bwa, pa egzanp. Ni tèt bwa, ni kò bwa, tout se peni pou moun nan. Menm jan pou bouboun. Tout moun rele tout pati nan bouboun nan vajen, alòske nou konnen vajen e pa tout pati nou wè deyò a. Donk pou m eseye montre w, gon seri bagay nou just pa di yo devan yon seri moun, swa paske se sijè k tabou yo ye, swa paske, bon, koze rejis lang. Ou gen twòp respè pou moun nan, ou pa vle itilize yon mo ki vilgè, oubyen se yon timoun ye, ou evite itilize mo ki vilgè a devan tou senpleman. Ou sot pale de rejis lang yo, men ann Ayiti, pa egzanp, genyen de mo, ou ankò gon fason moun yo nome pati entim yo, gen de moun ki di w se betiz. Pa egzanp, si m di, w ap pale de peni, si m di zozo, gen de moun ki ka panse, ki ka estime se yon betiz ke m di. M vle gade avèk ou, èske sa genyen yon kote sosyolojik ladan l, oubyen gen yon rapò sosyolojik nan sa? Byen avan ke lengwistik. M panse sa moun yo rele, sa moun yo trete de betiz la, se vilgarite ki gen nan sa w ap di a, tou senpleman. Se just paske l vilgè e. Men kisa k fè l vilgè? Piske si m di zozo, nou konnen m ap pale de peni. Kisa k fè l vilgè? Gen, jan m sot ap di w la, gen, bon, m eseye di, site yo pou, gen 3 tip rejis, oubyen gen 3 rejis lang an jeneral. An jeneral, gen sa ki, sa yo rele sa ki pi wo nivo a soutni an, sa ou pale ansanm avèk patwon w, siperyè yerachik ou yo, tout moun ki m te ka plase sou tèt ou. Gen sa ki kouran, sa vle di sa w ka pale avèk manman w, sa w ka pale avèk yon seri zanmi. Epi gen sa ki familye a, sa ou pale avèk nenpòt moun, kòm m te ka di sa, tout ba nivo, tout nivo rilaks ou ka gen lakay ou, ok, se li menm ki pi ba nivo a. Gon seri zanmi, yon seri senp zanmi, lè w ap pale avè yo, ou itilize mo tout moun ka itilize nòmalman. Men gon seri de zanmi ou genyen tou, Nenpòt sa k sot nan bouch ou a, ou ka di l, li pa betiz. Li tou senpleman vilgè. Ou ka ap pale avèk yon zanmi, pa egzanp. Gon seri zanmi ou gen. Èske ou pral nan pale avè l, ou pral di peni m sesi, peni m sela? Men la, èske, pa egzanp, e rejis familye a. Èske ou pral di bouboun entèl sesi, bouboun entèl sela? Non, men èske familye a vle di li vilgè pou sa? Mo a tou vle di, se pa vilgè. Gen beti, bon, n ap pale de vilgarite. E jan m sot di w lan, se rejis lan, se a moun w ap pale a k ap defini kòman w ap pale ou pa, tou senpleman. Se a moun w ap pale a, moun ou gen anfas ou a, sitiyasyon w ap pale a, kontèks ou twouve w ladan l nan, ki pral di men ki mo pou itilize, men ki nivo alèz ou gen avèk moun nan pou pale ansanm avè l ou pa. Ou konnen gon moun ki devan w, gon sitiyasyon, gon kontèks, nan yon kontèks nou ye, gon seri mo ou p ap janm itilize. Men menm jan gon nivo alèz ou ye a moun nan, gon nivo kòmsi ou santi w ka pale tout pawòl avèk moun nan, mo a ap sòti nan bouch ou natirèlman. Donk, e betiz ou pa, gen gon seri de mo ki egziste. Epi gen de mo moun yo trete de betiz ki pa betiz, ki tou senpleman mo a, mo a di tèt li ki pa betiz. Se sa ke m panse, pa egzanp, menm jan m sot pran egzanp la talè a, pou peni an, si m di peni an fransè, tout moun konnen de kisa m ap pale, menm jan, e si m di bit, m di vèj, nou konn de kisa m ap pale. Èske an fransè a, pa egzanp, nou estime vèj avèk peni, gen youn nan yo ki familye, gen youn nan yo ki soutni, gen youn nan yo ki. Vèj avèk peni an fransè, e li yo sou menm pyedestal. Men si n ap gade okontrè, bit la an fransè, se sa nou te ka konsidere kòm vilgè a. Alòske si w ap tande bit ou menm ki on lokitè kreyolofòn, ou tande bit w ap wè se yon mo ki byen sonnen, yon mo ki pi bèl nan zòrèy ou, ala bit. Alòske fransè menm yo konsidere l kòm vilgè. Ebyen, ban m pran egzanp lan an kreyòl la. Kòman moun yo dwe konnen kijan pou yo nome pati entim yo? Èske genyen nan diksyonè kreyòl la, kòm m konnen gen plizyè diksyonè kreyòl, èske se diksyonè kreyòl la ki di men kijan pati entim yo dwe nome? Si l pa nan diksyonè kreyòl la, li vilgè oubyen? Se pa dwe, se pa yon kesyon de dwe nome oubyen dwe di tèl bagay ou pa. Mo yo la nan lang lan, yo gen lokitè ki pou itilize yo. Mo a pa ka egziste si pa t gen yon lokitè ki te konn itilize l anvan. Mo a pa ka antre nan lang nan si pa t gen yon moun oubyen plizyè moun ki te konn pale l, si pa t gen yon moun ki te chita ki di bon sa dwe antre nan lang nan paske gen plizyè lokitè ki itilize l. Oke? Donk imedyatman ou tande mo a, se paske gen yon gwoup moun ki te konn pale l avan. Donk m pa pral di ou dwe itilize tèl mo ou pa, men se de jan m di w la, depandaman de kontèks la, sitiyasyon ou twouve ladan l nan ki pral di w èske w ka di tèl bagay devan tèl moun nan tèl kontèks ou pa. Gabriella, nou malerezman pa gen anpil tan pou nou ta kapab abòde tout kesyon ki gen rapò avèk tematik sa a, fè ke nou ap gade lesansyèl. Nou pral fini, men gen de kesyon ki trè enpòtan, trè enteresan, m estime fòk nou ta gade. E premyèman, talè ou te pale de diferan pati ki genyen nan pati entim yo. Ann pran egzanp pou yon fi, sa nou rele vajen ou ankò bouboun an kreyòl la, se sa moun yo wè a, sa ki, sa nou ta ka rele do bouboun nan. Donk, moun yo tou rele l bouboun. Alòske genyen plizyè lòt pati ladan l, ou ankò gen plizyè pati ki konstitye sa nou rele bouboun nan. E èske ou kapab enimere pou nou an kreyòl diferan pati sa yo ki genyen nan bouboun nan? Epi dezyèm kesyon an pou nou tou fini, diferan non ki genyen ou ankò moun yo bay avèk pati entim yo, e non sa yo a, kote yo soti, piske se pa tout non sa yo w ap jwenn nan liv, e gen nan yo se nan lari a ou tande l, gen nan yo se a yon moman byen detèmine yo fè aparisyon yo. M ta renmen pou moun ki ap gade nou la, moun ki ap tande nou la, yo plizoumwen gen yon eksplikasyon sou sa pou yo konnen non sa yo a, ki kote yo soti. Bon, mwen menm pou m sensè avè w, tankou ou menm k ap mande m diferan fason yo nonmen oubyen diferan pati ki genyen nan bouboun yon fi. E kounye a la, mwen menm, kesyon pa m pou ou, se ou menm, pa egzanp, lè w ap fè bagay, kòman ou rele tèl pati, lè w rive nan tèl pati nan chat fi a, kòman w nonmen chak pati yo? Se sa m ta renmen konnen. Kòm ou poze, kòm ou poze m kesyon an, nou t ap pale de bouboun. Bouboun nan, nan kad jeneral, se sa nou wè, sa m te rele talè a do bouboun nan. Epi, gen klitoris nan franse, m pa konn se li menm nou rele, nou rele krèk la. Se li menm nou rele lang krèk la. E lòt yo, m pa konnen yo. Ok, ann ale pou lòt yo. M pa konn lòt yo. Sa vle di ou pa janm nonmen pati lòt pati yo, lòt M sèlman konnen nen krèk epi bouboun. Ou sur? Wè. Sèlman sa w konnen? Ou pa konn anyen nan pati anba yo? Ann ale, ann ale pou lòt yo. Pou rès pati ki gen nan bouboun an fi, m pa anatomis, m pa pwofesè biyoloji, m pa etidye kò imen. M konnen menm jan e, Wi, n ap rete nan kad lengwistik la. Kòm lengwis. Menm jan w konnen w konn rele l la, sèl sa. Dayè mwen m se e moun ki konn di m e ki pati m gen ladan l. Pou m sensè avè nou, m pa konnen. M pa konn kòman yo rele ni pati anba, ni koulè anba. M pa konn, m pa konn anyen nan bagay sa yo. Sof ke m konnen, se apati de jan on moun rele tèl bagay, mwen m ap konnen l rele tèl jan oubyen tèl lòt jan. Men mwen menm m pa vin bay tèl pati nan kò tèl moun non, m pa konn, m pa konn nan sijè sa. Ok, kounye a, e pou non yo, non yo soti ki kote? Ki non? Lè w pale de non, gen diferan fason yo rele pati entim fi oubyen gason. Pa egzanp, mwen menm, se dènyèman, mwen tonbe sou on fason yo rele bouboun ki se peyiba. M pa, gen sa yo rele idyolèk nan lengwistik, sa vle di on mo on sèl moun nan kominote a itilize pou l di yon bagay, ok, sa vle di se sèl li menm ki genyen mo sa nan vokabilè l. Yo rele sa idyolèk. M pa konn si se yon idyolèk li ye, m pa konn si se nan tèl zòn li soti, men dènyèman m tonbe sou on peyiba. Menm jan pou bwa, m konnen yo rele, yo di lolo tou. Lolo, on lolo m fenk tonbe sou li, m pa t janm konn tande lolo a avan. Gen yoyo, gen pou n pale de pati entim gason. Gen lòt fason yo rele l, gen kòk, gen pijon. Tout sa yo, depandaman, gen goyin, gen tòlpin. Nou ka konn tande tout apelasyon sa yo pou yo pale e pou yo pale de pati entim gason. Pou yo pale de pati entim fi. Nou konnen gen bouboun, gen chouchoun, gen koko, gen kòkòt, gen kisa ankò. Pou yo pale de bouboun on fi, genyen Chat. Chat. Gen chat. Pou yo pale de bouboun. M panse ou ka bay rès yo. Ou plis konn pale de bagay sa yo pase m. Echanj lan li ekstrèmman enteresan, men malerezman fòk nou fini, piske jan m te di l talè a, nou pa genyen tout tan nou pou nou ta kapab fè echanj sa a. Gen anpil kesyon pou nou ta abòde, men nou pa ka fè l nan yon sèl emisyon. Men piske nou konnen Koze Kreyòl, nou la avèk ou jiska oktòb nan moman ke festival la li menm pral dewoule, Festival Kreyolofoli. Donk nan lòt emisyon k ap gen pou vini yo, n ap genyen de tèm ki plizoumwen rapwoche avèk sa, pou nou kapab fin abòde diferan kesyon ki genyen ladan l. Gabriella, se t on plezi pou nou te pataje moman sa ansanm avèk ou e otou de yon tematik ki osi enteresan, byenke genyen anpil bagay m estime ou pa di nou. Ou te ka di nou plis, men ou pa di nou tout. E bon, jodi a, pwoblèm tan fè nou pa abòde sijè a nan tout, nan sijè a, tout sa n te ka di ki tout anndan sijè a pou n ta fouye sijè a, pran tout sa moun pa abitye pale de yo pou nou menm te gen dwa fè lòt moun yo konnen oubyen eseye abòde sa avèk piblik nou an. Men pou mwen tou, se t on plezi. Se t on plezi pou m te la a, se t on plezi pou m te, jan m te di nou nan kòmansman, bay patisyon pa m nan emisyon sa a, e fè konnen sa m panse sou yon seri bagay, epi m espere n ap toujou la, m espere n ap rete fidèl avèk emisyon nou an, m espere n ap toujou jwenn lòt envite ki pou abòde menm tip sijè sa yo pou nou kòmanse avèk, pou nou kontinye avèk piblik nou an. Konpleksite lakay Ayisyen pou yo nome pati entim yo an kreyòl, se tèm sa nou t ap gade avèk envite nou ki se Jean Niccie Gabriella, li se lengwis e li se tou pwofesè lèt. Mèsi ankò yon fwa Gabriella, mèsi a tout moun ki t ap gade ribrik envite a. N ap tounen sou plato a avèk Meldina Clergé pou nou kapab fè swit avèk emisyon. Se. avèk yon souri ke m retounen vin jwenn ou, oditè, fanatik e fanmi emisyon Koze Kreyòl. E m panse tou, ou sot enjoy ansanm avèk mwen mikwo lari a e deba nou tou nou sot genyen ansanm avèk entèvenan nou e Jimmy Ducasse ki se lòt prezantatè nou. Alò, pou m byen di w, emisyon sa a e deba sa w sot gade a ap disponib sou paj Kreyolofoli, sou paj Haiti Feedback, sou paj Freelancer Team e paj Illustration Studio Facebook avèk YouTube. Gwo kokennchenn emisyon sa a gen pou l disponib tou sou paj Modèl FM, YouTube e Facebook. M kontan anpil paske ou la, ou chita ansanm avèk mwen e w ap savoure emisyon sa a ki gen pou objektif premye valorize ka annobli lang kreyòl nan 4 kwen mond lan. Pou n ale pi lwen, pa bliye m te di w ke w ka kite yon ti feedback de pwovèb nou an e m ap repran l pou ou ankò ki di, Pa goumen ak zeklè pou loray pa kraze w. Kòmanse envite zanmi w, ale m ap tann kòmantè ou paske n ap ka enteraji ansanm paske san ou emisyon sa pa posib. Se avèk menm kè kontan sa ke mwen menm prezantatris emisyon Koze Kreyòl la vin envite w nan gwo kokennchenn evenman sa k ap fèt ane a nan 5 gwo peyi ki se Kreyolofoli, gwo patwon emisyon Koze Kreyòl. Kreyolofoli ki se evenman k ap fèt pou valorize, pou chante, pou danse e fete lang kreyòl ap fèt nan 5 peyi jan m te di nou an. L ap fèt Chili, l ap fèt Ayiti, l ap fèt Etazini, l ap fèt Lafrans e l ap fèt Espay. E w ap kapab ou menm pèsonèlman viv eksperyans sa ansanm avèk nou nan tout foto ke nou pral gen pou n pòs sou paj Kreyolofoli sou Facebook avèk YouTube. Si ou ta renmen youn nan sponsò, youn nan moun k ap sipòte yon kalite evènman konsa, ou kapab rele nou nan 37 45 95 95. M ap deja sou menm lanse sa, salye, felisite, konplimante, aplodi tout sponsò nou genyen deja yo ki se, Modèl FM, Illustration Studio, Banda Haiti, Wena Makeup, Haiti Feedback, Freelancer Team e sitou Mina Veggies ki ede tout staff la rete sexy, nice menm jan ansanm avèk prezantatris la. Alòs, yon ti rapèl, si w vle youn nan sponsò e patnè evenman Kreyolofoli e Koze Kreyòl, ou kapab rele nou nan 37 45 95 95. M ap kontan e m panse tou tout ekip lan ap kontan travay ansanm avèk ou pou nou bay yon lòt imaj de lang kreyòl la e pou nou bay yon lòt imaj de Ayiti atravè lemonn. Mèsi anpil e a dimanch pwochen zanmi, fanmi, fanatik evenman Kreyolofoli e emisyon Koze Kreyòl.